jistan m mouri, ke Bondye fè sa pou mwen. Èske w viktim lan vou deja de moun ki eksplwate w nan sans ke ou pa jwenn pati pa w la sa m Bon, of course, sa se sa n ap pale la, si n ap pale yon bagay serye vrèman. Depi 96 m ap fè mizik, ou konprann sa m vle di w? E m ka kreye yon jan pou m viv, menm menm menm, so. E pa vrèman, mizik la ka fè m monte isi, fè m jwenn viza bagay m moute la, ou konprann sa m vle di w? Men kòmsi men gen de bagay ke m te ka jwenn nan mizik la ke m pa jwenn yo pa rapò ke moun yo mal ankadre atis yo. E pa mwen menm sèl wap pran kou sa yo, plizyè lòt atis pran yo, ou konprann. E m mande pou yo chanje avèk atis yo, tankou nou menm ki nan radyo, televizyon bò isi a, pou nou fè kreyòl la vann paske nou menm nou gen yon peyi ki pale yon lang yo rele kreyòl. E sa fè mwen menm si moun je ta di bon Black Alex prezidan Ayiti, m t ap di tout moun k ap vin la menm se kreyòl m ap pale avè w paske fò respekte kreyòl mwen ansyen. E se koz ke kreyòl la, menm jan lang afriken an, ki enpe kreyòl enpe fransè, e k ap byen mache. Bon, Black, m di w byen, lè m mache ann Ayiti avè w, menm jan Mario Leandre tou wi, e m al Jakmèl, n al Jakmèl, nou tounen menm jou a, e nan machin ou, ou kouri avè mwen nan peyi a, paske w toujou ap pwoteje m tou, jan m vle pwoteje w bò isi a tou. Se kòmsi w prezidan ki nan peyi a. Ou popilè konsa, yon nèg kou wè w te sipoze rich, trè rich. Sa k pase? Bon, kanmenm mwen rich, men m pa rich avèk lajan. Yon bagay ki di yon nèg ki milyonè san lajan, mwen m se yon milyonè men san lajan. Sa vle di. Men w gen kay an Ayiti, ou gen vwati an Ayiti. Sa pa anyen toujou. Bondye plis ke bagay sa yo. Bèl bagay. Bondye plis ke yo. Bèl bagay. Paske nou prale n ap kite tout bagay sou tè a. Se sa, se sa. Bèl bilding w ap gade yo la, bagay sa ap pase men an men. Ou konprann sa m vle di w? Li pral pran yon lòt moun. Menm si w te mèt li, ou te kreye l, ou te fè tout sa w vle a. Mwen sèl bagay m ap mande pèp ayisyen an, tèt ansanm sèlman. Se vle pou gen tèt ansanm. M pa bezwen konn sa w ap fè a, depi e pa tiye w ap tiye, e pa vòlè w ap vòlè, so tout sa w ap fè, fò w gen bakòp pou fè l paske ayisyen an, jou nou met tèt ansanm, m panse ke n ap pi gwo pase anpil lòt nasyon k la. Bèl bagay. Bèl bagay. Premye repiblik nou. Black la, ou chita la, moun yo ap panse a King Passy, mizik sa yo lontan yo. Li di èske se Black la k la tout bon? Ah bon Black la yo konnen. Enben Black la, si ou pa fè yo konnen se bon Black la, nan ti King Passy a. Yo konnen, yo konnen. Black la. Black la, Black la pa gen djòlè pou l fè. Sa vle di ke si w wè Bondye ka fè sa pou mwen, sa vle di depi 96 ke m la, menm lè m gen, menm lè m fè lajan nan mizik la, m pa fè lajan, epi m toujou ret Black Alex. Ou konprann sa m vle di w? Epi men m pa janm ap pale tou. Pou m pa pran respè pou Wyclef Jean. M pa bezwen konnen ki no matter what, men. So Wyclef Jean, m renmen misye paske lè misye monte nan Etazini, epi misye pran drapo ayisyen an, mare tèt li, man, so misye represent, man. M renmen sa. Bon, bon, Black la, ki youn nan meyè mizik King Passy ou renmen? Bon, mizik King Passy, si m ta pran pou tande mizik King Passy la, vle di cho a pa t ap fini paske mizik King Passy fè anpil bèl mizik, nou gen, nou fè, nou chanpyon yon pakèt fwa, nenpòt, si n pa chanpyon 10 fwa nan kanaval, ke nou pa chanpyon, chak ane ke nou toujou, moun yo se siksè nou y ap tann, moun ap tann nou pou yo vin danse avè nou. Ou konn lè sa se yon lè familyal, gen anpil timoun k ap gade, ou gen anpil fanatik timoun, tout laj. Fèt dè mè tou. Men fèt dè mè tou. Fèt dè mè. E fèt dè mè tou. Fò n di a tout moun Happy Mother's Day demen. Happy Mother's Day, sa e Mother's Day Ayiti a. Manman w tou, m swete manman w Happy Mother's Day. Voye respè pou mè a. Men, tout, mwen tou swete manman w Happy Birthday. Wi, Happy birthday manmi, m voye respè pou ou cheri. Epi m voye l pou tout fanm ayisyèn yo k ap fè bèl bagay. Ou tande? Ba Black la love la tou, silvouplè. Ki ban nou love la? Respè. Black la, ou pa kab kite la. Ou pa kab, moun, dè milye moun ap gade w la pou yo pa tande yon ti bagay lan ti vwa. Tanpri. Black la, lage yon ti bagay pou yo tou piti. Mwen di, mwen di, mwen di, men bòt la. Depi mete li fèm bèl ale bon sèl yes sir. Ou tande? King Passy a tan la rive. Ale manman mwen lage pou m ale. Ale King Passy. Ok sa sifi moun yo konnen yo konn sa Black la m pa vin chante m just vin pa yon ti prezantasyon pou m fè moun yo konnen ke m pa nan vil la m te deyò e fò m antre lakay mwen paske eleksyon pral fèt la e fò m al gade m wè kiyès moun nèg y ap mete. Ou pral sipèvize bagay yo? Alèz men fò m wè m pa m pa ayisyen m poko Black la pral sipèvize. Black la poko mouri men fò m wè m di nèg yo fò yo fè bagay yo ke avèk valè ke fò yo mete moun ki gen valè se pa moun ki dèyè vin pran lajan peyi a. Sa vle di se moun ki gen kòb deja kounye a pral fè moun kado pou fè pèp la pase pèp la bezwen pase pèp la pa gen pèp la. Ti, ou nou wè, m pa vle yon moun ap fè djòlè. Sa vle di ou wè matirite moun k ap viv byen yo, nou wè yo. Nou konnen yo. Men nan Ayiti nou wè yo. Ou konprann sa m vle di w? Black Alex, m gen yon kesyon pou Black Alex. Ok, go ahead. E kesyon m ap poze Black Alex. E antanke kòm gran chantè, kèl chantè ou te renmen, ou te renmen anvan menm, ki te pèmèt ke kòmsi ou te pran liy e ki enspire w, ki enspire w menm? Monchè, mwen menm atravè lemonn. Bon, mwen menm se nan raje m konn ap chante, ou konprann sa m di w la. So, papa m se yon nèg ki te gen anpil jaden, lè m al nan jaden yo, m ap chante, e m toujou ap chante, ou konprann sa m vle di w. E konsa tou bò lakay mwen nan tout zòn, e depi m parèt yon kote, moun yo di men Black la, epi Black la chante, m fè kè yo kontan. Men a vrè di ou pa t gen yon chantè ke ou te konn tande oparavan ki te pouse w menm? M te konn renmen tout mizik, m te renmen yon patnè, m te nan yon kay ki te gen yon patnè, misye toujou ap woule mizik Donaldson nan tèt mwen. Ou konprann sa m vle di w? Men m pa janm imite moun, men menm. Inik. Yeah, m pa imite moun, paske se sa k fè m Black Alex 96 la. Avèk jodi a la, m still gen hit, paske m te nan yon gwoup ki rele Team Lòbèy la, ba Ayiti, so Team Lòbèy, so nou fè malè la. Ebyen nou konnen Black la li menm, san dekoupe pawòl li, ebyen se yon plezi li te resevwa li lan Haitian Heritage Awards, bon n ap remèt li devan televizyon dè milye de moun paske li merite l, se eritaj nou, Black la se yon plezi pou mwen prezante w award sa. Wa di tout moun Ayiti yo, nou voye kè nou ba yo tou. Bon ok Black la e lè pou sal te vin la, wan se bagay kilti lakay nou, sa vle di se li pa oblije lò, li pa oblije dyaman men se kesyon de bagay ki fèt lakay nou, so respect, respect. Wè, lè, nou pral pran kèlke phone call paske ou gen chans pou nou pale avèk superstar sa yo, lejann sa yo k la yo. Fò nou pale avèk Black la. The number is on the screen, 212 757 1541. We're gonna take a couple of phone calls. Nou pap pran anpil call non. Si nou pran 2 call, moun gen chans la pou nou pale avèk Black la an chè e an nòs la. 212 757 15 41, 212 757 15 41. Rele kounye a dan lè pou nou adrese nou a Black la, tankou nou te adrese nou a Mario Léandre. Kòm nou wè konnen mwen menm Smith Georges, m ap pote the best de Haïti pou te ban nou la. Paske peyi m toujou sou kè mwen, peyi natal mwen, natif natal mwen toujou sou kè mwen. Yes, you're on the air. Ou dan lè. Alo? Alo, wi, wi, ou dan lè. Ou mèt pale a Black la dirèkteman. Wè, m ap toujou la, toujou wè mwen. Alo, bonswa, bonswa Black Alex. Yeah, m ap di w bonswa, e la. Ok, mwen mèsi, mwen. Mèsi pou, mèsi Bondye ou ka retounen isit ankò epi Bondye sove lavi ou. Se Bondye ki sove lavi ou. M wè ke Bondye fanmi ou, manman ou, tout moun Bondye, wè, ou kwè nan Bondye. Pou yo, byen kontan. Epi ke m ap remèsi Mesye Jòj ankò. Mèsi. Paske Mesye Jòj batay pou ou anpil pou te ka antre. Li pa, m pa konn kote l ale, kisa l fè, li priye, li priye, li mande pou a goch a dwat pou yo te ba w viza sa. Mèsi bokou, nou pral pran lòt phone call cheri, mèsi anpil. Black la pran phone call, anpil moun vle pale avèk Black Alex la, e n ap ba lòt moun yon chans, yes, you're in the air. Ou anlè. Ou mèt pale wi. Alo, n ap tande w. Pa rete twò pre televizyon an, paske show a prèske fini. N ap tande w. Desann volim nan. N ap tande w. Mwen pale. Demen se fèt mwen. Ah, bòn fèt. Ebyen, demen se fèt dèmè. Demen se fèt mwen. Gade, kominikasyon an pa bon non, n ap oblije ale. E. Se fèt mwen tou. Oh, se fèt ou, ebyen, happy birthday, happy birthday to you. Demen fè m 70 an. Oh, monchè, ou se yon ekip beni. Men nou gen Mario Léandre la tou, se fèt li nan mwa me a. Mèsi bokou. Ok, mèsi bokou. Thank you for calling. E nou p ap ka pran phone call ankò, paske tan fè defo nou ti pale. Thank you so much for watching. Thank you to Mario Léandre. Thank you to Black Alex. And I thank you also. We're going to close the show now with Black Alex song produced by Smith George. That's for the closing. And I love you. Mwah. Take care. I'll see you in 2 weeks. Thanks for watching. Mèsi Ayiti, mèsi anpil tout moun Ayiti k ap gade yo, moun atravè. Let's close the song with that Black Alex song produced by Smith Georges. I love you from my heart to yours. Peace, respect. Pa rayi m non, respè. Kisa Black la di respè? Pa rayi Black la. Ok. Thank you for coming. Pèp ayisyen, le monde entier, 24 me, Black Alex ap New York. An! Anben w ap konn jòj jodi a. Yo! Sound Studio. Tout moun ap chante, tout moun yo ap danse. Se moman yo t ap tann pou vin fete a Black la. Black la mouri leve. Moun yo renmen m, yo renmen jan m ap bouje, yo renmen jan m ap frape, yo renmen jan m ap mache. Tout Ayisyen yo kontan la, yo wè Black la k ape mache.